Décès ce mercredi 18 octobre 2017 de Jean-Claude Joseph, alias Papa Pierre, hospitalisé depuis vendredi dernier à Orlando. Papa Pierre était asthmatique et diabétique. Il vivait loin de sa famille. C'est un coup de massue, nous a confié sa jeune sœur Micheline Pierre, qui confirme la nouvelle. Rappelons que le 13 octobre 2015, Papa Pierre et sa troupe ont été honorés par le ministère de la Culture. C'était une occasion pour ouvrir les portes du Ciné Triomphe. On m'a rendu hommage 15 fois à l'étranger. C'est la première fois qu'on m'honore dans mon propre pays, avait souligné Jean-Claude Joseph, dit Papa Pierre. 20 troubadours, pièces de théâtre, plaques d'honneur, autant de moments égaillés à l'occasion des hommes de scène qui ont su marquer le théâtre populaire haïtien. La famille entreprend des démarches avec les officiers du pays, notamment le ministère de la Culture, avant de chanter ses funérailles. Fò m di bidon an? Fò m di bidon an. Ok, wi. Ah. Sa l ap koupe tèt ou. Nan ti tchak. Ti bidon? Oh, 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 ti bidon. Ok, wè. M gen lajan, m a veye bat li. Tande non. E, ale, ki. Ah? Se nan jwèt ou gen bagay sa yo? Bon, pa di anyen. M pral nan bal avèk tout medam yo nèt. Tout panse mwen ale pou Papa Pierre jodi a. Ou te vrèman ede n anpil. Dizon anpil Ayisyen bliye mizè yo avèk lavi nan bouk. Ou te fè nou renmen ri lè nou ta sipoze ap kriye. Ou se yon vrè atis. Merci Papa Pierre pou tout sa ou fè pou peyi nou Ayiti. L'équipe de Paulin Production souhaite condoléances à la famille Jean-Claude Joseph. Que la terre lui soit légère. Décès ce mercredi 18 octobre 2017 de Jean-Claude Joseph, alias Papa Pierre, hospitalisé depuis vendredi dernier à Orlando. Papa Pierre était asthmatique et diabétique. Il vivait loin de sa famille. C'est un coup de massue, nous a confié sa jeune sœur Micheline Pierre, qui confirme la nouvelle. Rappelons que le 13 octobre 2015, Papa Pierre et sa troupe ont été honorés par le ministère de la Culture. C'était une occasion pour ouvrir les portes du Ciné Triomphe. On m'a rendu hommage 15 fois à l'étranger. C'est la première fois qu'on m'honore dans mon propre pays, avait souligné Jean-Claude Joseph, dit Papa Pierre. 20 troubadours, pièces de théâtre, plaques d'honneur, autant de moments égaillés à l'occasion des hommes de scène qui ont su marquer le théâtre populaire haïtien. La famille entreprend des démarches avec les officiers du pays, notamment le ministère de la Culture, avant de chanter ses funérailles. Bidon an. Fò m di bidon an? Fò m di bidon an. Ok, wi. Ah. Sa l ap koupe tèt ou. Nan ti tchak. Ti bidon? Oh, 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 ti bidon. Ok, wè. M gen lajan, m a veye bat li. Tande non. E, ale, ki. Ah? Se nan jwèt ou gen bagay sa yo? Bon, pa di anyen. M pral nan bal avèk tout medam yo nèt. Tout panse mwen ale pou Papa Pierre jodi a. Ou te vrèman ede n anpil. Dizon anpil Ayisyen bliye mizè yo avèk lavi nan bouk. Ou te fè nou renmen ri lè nou ta sipoze ap kriye. Ou se yon vrè atis. Merci Papa Pierre pou tout sa ou fè pou peyi nou Ayiti. L'équipe de Paulin Production souhaite condoléances à la famille Jean-Claude Joseph. Que la terre lui soit légère.